Hey, Olitoubers, sa k ap fèt? Nou tounen pou yon lòt videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a, m pral pale nou de YouTube. Gen anpil bagay m estime ke nou pa vrèman konnen de YouTube. Jodi a, m pral ba nou 10 pami yo. Rete jiska lafen pou tout detay. YouTube te kreye yon jou ki te 14 fevriye nan lane 2006, kidonk 14 fevriye 2022 a la pral bay YouTube 17 an degzistans. YouTube te kreye pa 3 pèsòn, premyeman Steve Shichen, m pa konn si m byen pwononse l, men lesansyèl, misye rele Steve Chen, yon Taywano-Ameriken, sa vle di li gen dorijin peyi Taywann, men li se yon Ameriken. Dezyèm moun nan rele Chad Meredith Hurley, misye se yon Ameriken. Epi twazyèm e dènyè pèsòn nan se Jawed Karim, ki se yon Jèmano-Ameriken, kidonk yon Ameriken ki gen orijin li nan peyi Lalmay. Syèj sosyal YouTube se nan 901 Cherry Avenue, San Bruno, Kalifòni, Ozetazini, ke li ye. Sa m sot bay la, se adrès YouTube, si w pa konprann sa k rele syèj sosyal la. Tout administrasyon gen yon direksyon nòmalman, kidonk c'est le cas pour YouTube li menm. E si gen yon direksyon, siman gen yon direktè oubyen direktris. Sa pa twò enpòtan, men dans le cas de YouTube, li genyen yon direktris ki rele Suzanne Diane Wojcicki. Manmzèl se yon Amerikèn polonèz, kidonk li se yon Amerikèn dorijin, men li natiralize polonèz. Ke w rele l PDG oubyen CEO oubyen direktris, lesansyèl se ke se li menm k ap dirije YouTube depi 2014. Anvan m kontinye videyo a, m ap poze nou yon kesyon e repons kesyon sa a se li k ap nimewo 10 nan top mwen an. Di m, ki slogan YouTube te genyen de 2005 jiska 2012? Ekri l nan kòmantè la avan videyo a fini. Moun ki ekri l an premye a, m ap site non l nan pwochèn videyo m nan. Ann ale! Depi le 9 oktòb 2006, 1 an e kèlke mwa aprè, YouTube pa pou 3 mesye sa yo m sot di nou an la. Yo te deside vann YouTube avèk antrepriz sa a yo rele Google la, kidonk depi lè sa, YouTube se pwopriyete Google li ye. Nèg yo te vann YouTube pou yon kantite de 1.6 milya de dola, men si se mwen ki te nèg sa yo, m t ap on jan regrèt jounen jodi a, paske YouTube antre plis ke 10 fwa kòb sa chak ane. Premye videyo ki te pibliye sou YouTube, li titre Me at the Zoo, se te youn nan ko-fondatè yo, Jawed Karim, ki te pibliye l le 23 avril 2005. Videyo sa genyen plis pase 200 milyon vi sou YouTube. Jiskaprezan li disponib, ou kapab toujou al gade. Le 21 oktòb 2015, se nan jou sa YouTube te deside lanse kesyon abònman peyant lan. Lè sa li te rele YouTube Red, kounya la li rele YouTube Premium. Le 3 avril 2018, te gen yon fiziyad ki te fèt nan syèj sosyal antrepriz la an Kalifòni, te genyen plizyè viktim. An jiyè nan lane 2021 ki sot pase a la, YouTube te deside lanse yon nouvo fòma de videyo kout ke yo rele Shorts, nan lide pou yo rivalize TikTok. Se de videyo ou kapab fè ki dire antre 15 a 60 segond. Si w ta renmen konn kòman pou w fè yon short si w poko konn fè l, klike sou ti i sa k ap parèt sou tèt mwen an la, w ap konnen kòman pou w fè l tout bagay. Nan kòmansman videyo a, m te poze nou yon kesyon, m te mande nou ki slogan YouTube te genyen nan lane antre 2005 jiska 2012. Slogan YouTube te genyen an se te Broadcast Yourself. Si w te gentan kite kòmantè pa w la, felisitasyon, ou menm tou si w pa t gentan fè sa, ou kapab toujou fè l, m ap li kòmantè yo e m ap reponn nou. Si w te renmen videyo a, like li epi pataje l avèk tout fanmi w, zanmi w, sou gwoup ou yo, sou WhatsApp etc. Kanta pou mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo. Oli Tubers.